Bon mawou, bon mawou, avèk tout pèp ayisyen nan tout planèt la. Bon mawou avèk mèt Kafou. Bon mawou avèk Papa Legba. M pa di Papa Legba, m fè erè. E Legba ak tout eskòt ou yo. Paske nou pa rele espri yo papa. Nou fè pati de yo menm, yo fè pati de nou menm. Nou se yon zanmi, nou se yon patnè, nou travay ansanm. Se mank edikasyon ki fè Ayisyen ki pa konn anyen nan espirityalite yo, k ap rele espri yo papa, k ap rele yo manman. Ebyen jodi an, m te vle vin pote, ripòte yon, m di mèsi, m te vle pote yon vide, yon ti bout recording pou nou, pou yon gwo vizyon mwen fè yèswa. Pou vizyon an se pa pou mwen sèlman li ye, sa fè m pa kenbe l pou kont mwen. M t ap tann, pase m t ap tann yon repons nan men Desalin, nan men anpayè la. E se yon anpayè, lè se jou fèt li, m fete fèt li, m make sure m ba li, m depoze tout sa m konnen li renmen. Lè se jou, gwo jou espesyal pou peyi an, mwen fè la menm choz. So mwen te make sure ke mwen toujou pale avèk li pou m di l mwen bezwen wè l. E anpil nou menm nou pa konn vrèman foto Desalin, mwen menm mwen jwenn vrèman foto l, pase foto n ap gade nan gougou yo, foto n ap gade a ti rad sere sou Desalin, avèk pantalon sere sou li, sou konn on kolon an, se pa Desalin. Foto n ap gade kòman Desalin e avèk yon mouchwa wouj mare ren l, tout bagay sa yo, sa se pa Desalin. Ok? Mwen jwenn vrèman foto l, anpayè li, so m te make sure ke pou m te, pou mwen mete li nan social media m yo, m mete l nan artwork, men anpil nou menm se sou wololoy nou ye, se sou zen nou ye, nou p ap gade videyo moun k ap edike nou. So mwen menm mwen te make sure ke mwen mete l la tou, pase Ayiti, se pa sèlman nou menm ki fèt an Ayiti k ap bezwen konn istwa Ayiti. E timoun nou yo ki fèt nan tout planèt la. Menm si yo pa pale lang ayisyen, yo pa pale l byen, gon yon jou y ap bezwen konnen kiyès ki te Desalin, kiyès ki te nou menm, kisa nou te ye, ki istwa nou. Istwa Ayiti, se pa istwa ti jenn gason sa yo k ap mache avèk yon bout kalson sal nan dèyè yo, k ap mache fizye moun, mache touye moun, mache boule moun. Sa se pa istwa Ayiti. Ayiti nou gen yon istwa ki fò, nou gen yon peyi ki fò, nou gen yon peyi ki te gen moun ladan l, nou gen yon peyi pisans. So, fòk mwen menm, mwen menm pou m prepare avan m travèse, pou m kite travay pou timoun yo, pou m kite ase dokiman pou timoun yo ka konnen kisa k Ayiti, kisa nan zansèt nou yo, sa nou yo pa konnen, sa yo tande yo, sitou nou menm nou fèt nan yon peyi, sitou Ayiti, paran nou pran nou, yo foure nou nan relijyon, paran nou toujou kenbe nou nan menm zonbifye ke paran yo te mete yo a, so se la menm choz. Men m konnen gon lè gon jenerasyon k ap vini ki p ap janm met pye legliz, ki p ap janm al bay okenn ougan, manbo, asonbre mete men sou tèt yo, ki p ap janm antre nan women katolik, nan youn nan, ki p ap janm antre nan bagay mason, ki p ap janm antre nan bagay kabal, y ap sèlman aprann tèt yo, y ap aprann lanati, y ap aprann espirityalite, y ap pwoteje tèt yo, y ap pwoteje kote y ap viv, jiskaske pou yo fè tan pou yo fè sou tè a. Ebyen, m te vle pataje. Non mwen se Boukman. Bò kay Manbo Inan. Nou konnen istwa Ayiti. So mwen gen vrèman non pa m, men mwen pran youn nan non, paske m se yon moun, mwen etidye anpil, mwen li anpil, mwen pran youn nan non, youn nan nèg vanyan nou yo, ki te kòmanse revolisyon an avèk Cécile Fatima. Mwen itilize non platfòm YouTube mwen, se non sa a, Boukman Bò kay Manbo Inan. Apre sa, anpil istori platfòm mwen yo, se non istwa zansèt yo mwen mete ladan l. Ok? So, mwen toujou ap bezwen wè figi, wè Desalin, egzakteman. Desalin, istwa de sa anpayè la yo ba nou an, yo di nou li te asasine sou Pon Wouj, e jan yo di nou te asasine a. Wè, yes, mwen jwenn istwa sa. Men, nou se moun ki fè pati te konplo asasine anpayè la, se te Petyon, se te Christophe, e se te yon eleman ki rele Etienne. Si gen lòt toujou, m poko jwenn yo. Se sa yo mwen jwenn. E anpayè la te pran nan anbiskad. Sa vle di li pa ta pral nan goumen avèk moun, li pa t prepare pou l nan goumen avèk moun. Nou fenk pran endepandan nou, nou fè plis ke 13 an nan gè, n ap goumen. Sa vle di m pa kwè. li ta prale toujou ame toutan lè l pral on kote pou l gen gwoup ame dèyè l. Sitou si l ta pral on kote, li ta prale kontre avèk jenero yo, jeneral yo. M pa kwè l ta pral bezwen pou l plen al avèk gwoup militè ame endijèn li yo. M pa kwè se sa l ta pral fè. Ebyen, sa mwen jwenn se yon ti milato 15 an ki te choute Desalin. Sa vle di ki te tire l. Se yon timoun 15 an, yon ti jenn gason 15 an milato ki te asasine l. Se sa m jwenn nan dokiman achiv nan gouvènman entènasyonal yo. Pase nou pa gen okenn dokiman zansèt nou yo. Tout achiv Ayiti nan peyi aleksteryè. Dakò? So, m p ap rete sou pil pale sou sa. On lè, m a fè yon videyo sou sa. Mesaj mwen pote pou nou jodi a, m gentan fè yon ti bout videyo an anglè, men m te vle fè yon ti bout an lang ayisyen. Pase anpil nou menm, nou toujou pran Desalin, n ap konpare l avèk pil mouchwa wouj sou li, avèk yon pakèt imaj n ap moutre ki pa sanble anyen a Desalin, ki pa fè rapò a Desalin. M pa konn kote nou jwenn foto sa yo. Desalin se yon moun ki gen cheve li, cheve l curly, li gen curl nan cheve l. Se kou wè Desalin mix, Desalin se yon endijèn. Desalin, sispann konpare Desalin avèk an Afrik. Ok? Desalin se yon indigenous li ye, e Desalin melanje. Ok? Jan Desalin ye, si se pa vrèman endijèn yo, pase endijèn yo, nou gen tout koulè cheve, nou gen tout koulè, nou gen tout koulè fin. Desalin te nwa fonse! Li gen yon bèl nwa fonse. Li pa t yon moun ki wo. Ok? Li pa t yon moun ki wo. Li se yon nwa fonse, men li gen, cheve l te curly. Se sa mwen jwenn nan foto sa m ap gade nan Desalin. Ok? So, apre sa, sa mwen jwenn pou Desalin, koulè li, li vrèman fonse, lè fini li pa gen yon nen ki plat, li gen yon nen pwenti. Nen l pa pwenti pwenti twòp non, men li gen yon nen pwenti. Se nen sa, se konsa Desalin sanble. Ok? Apre sa, tout foto sa yo, sa se foto moun ki draw yo. Sa se foto moun ki fè desen Desalin, men se ki pa gen rapò avèk orijino Desalin. Pandan nan vizyon mwen, jodi a se dimanch 24 fevriye 2024. Mwen dòmi, mwen dòmi, mwen se yon espirityalis. Mwen pa, kòm se non vodou an nou konnen, mwen se yon espirityalis nan espirityalite ansyen zansèt nou yo. Kòm tout relijyon, se lèzòm ki ba yo non, menm jan Bib la, se lèzòm ki ekri li. Men, mwen se yon espirityalis, sa vle di ke mwen konekte avèk ansyen zansèt mwen yo, ezoterik mwen yo, quantum fizik, men se pa jan de vodou katolik sa m wè n ap fè an Ayiti a. M pa nan imaj taye, m pa nan bagay chaplè, m pa nan bagay lakwa lakay mwen, kwa se nan simityè l ye, ok, tout moun konnen se bawon ki reskonsab pou lakwa. So, e pa jan de bagay tèt anba n ap fè an Ayiti yo. Non. So, dimansyon mwen pa nan dimansyon sa yo. E se nou menm ki fè plis, ki fè Ayisyen kouri plis al nan relijyon, se nou menm ki fè yo plis mal avèk sa n ap fè, ki de valè dezòd n ap fè, n ap rele tèt nou vodwizan. So, e pa sou sa m vin pale, m ap kanpe sou sa, paske l fè frèt anpil. M sot travay a 4 è edmi, m rive lakay mwen a 5 è, jodi dimanch. E nou menm Ayiti ki pa ap travay, ki pa janm vle travay tou, paske Ayiti, m kwè nou menm nou travay sèlman samdi, de lendi a vandredi, sa k jwenn yon ti djòb la, apre sa samdi, dimanch, se lakay nou nou chita. Ebyen, mwen di fò mwen vin di lanati mèsi pou vizyon sa a, paske pa jodi a m konnen m ap tann jeneral sa a, nou konn nan kisa Ayiti ap pase jodi an, nan ki kansè Ayiti tonbe anba Ayisyen konze, Ayisyen trèt avèk konplo entènasyonal ki bezwen elimine pèp ayisyen. Se yon peyi ki kanpe k pa k mache depi 1806. M konnen tout lòt jenero yo ki vini apre, tout te kreye gouvènman pa yo, yo chanje drapo peyi a, yo chanje egregò peyi a, yo chak ap rele tout vye espri desann sou tè a, tout ap jere bagay pa yo, yo nan tout kalte relijyon, jan w wè tout kalte ti jèn kounye a, yo tout, yo gon on, yo tout son pwofèt yo ye, son pwofesi yo, yo fè pwofèt, pwofetèz, y ap bay mesaj sou non Ayiti, san yo pa konn, san yo pa konnen ki efè ki genyen nan pale avèk pawòl ke y ap voye nan inivès la. Mwen vle di lanati mèsi, mwen di dlo a, Ochoun, lasirèn mèsi, paske se bò dlo a m toujou fè videyo m yo. Mwen fèlman voye di ranmèsisman bay universe lan pou 4 è di maten jodi an, over de samdi swa pou dimanch maten. So, apre m fin apre mwen fin vizyon an, apre m fin jwenn mesay la, e pa fin jwenn non, sa vle di vizyon, sa vle di ke kominikasyon mwen ansanm avèk Desalin nan spiritual realm nan. So, kounye a mwen menm, mwen, li reveye m, mwen reveye a 4 è di maten pou m te ka ekri vizyon yo. Men vizyon rèv sa tèlman fò, pandan m ap pale avèk ou la, e kou e lè m rive lakay la, la m pral ekri yo. M sonje, paske mwen menm, mwen ekri tout vizyon m yo, mwen ekri tout astrotaf yo mwen, paske vizyon se la ou ka konekte, rèv se la ou konekte. Sa depan de rèv, sa depan ki moun ou ye tou. Gen dwa, e pa lè vant ou fin plen, ou pral fè rèv. Ok? E pa konsa rèv sinifye. Gen moun ki ka fè rèv sèlman nan twazyèm dimansyon sou planèt la kote n ap viv lan la. E dayè, nou pa nan twazyèm dimansyon ankò. Anpil nou menm, nou nan senk dimansyon. Dimansyon se pa yon plas. Se yon conscious level li ye. Se pa yon plas, se pa yon kote ou prale. Dakò? So sa vle di, mwen wè jeneral la, mwen wè anpayè la. Mwen wè li, mwen wè li nan yon chanm. Li chita sou yon kanape. Yon bèl kanape. Li gen plizyè jenero ki chita kote l. Ok? Jenero ki chita kote l yo, m pa t ka dekrive jenero yo. Mwen wè jenero, mwen wè anpayè lan, bo tip gason, yon bo tip gason, pa gen kesyon li pèdi pye l, li pèdi moso l, afè istwa y ap ba ou, te gon fanm fòl ki te pran l pa ti mòso k sanble li, ki te rele, nou wè kiyès m ap di nou an. Se pa konsa. Pase m pa t ap wè kò l, m pa t ap wè tout kò l. Li chita, li bo, li tèlman bèl, li parèt ble, li parèt yon dark blue, tèlman l bèl, tèlman l yon bo tip gason. Kounye la, mwen m ap pale ansanm avèk li, kounye a m wè li gon yon sòt de twòn nan tèt li, men se pa yon twòn non, sa vle di kwè si w pran yon mouchwa ble, si w konn mouchwa ble, ble fonse dontò la. Kounye a m wè ki sou tèt li, e pa tèt li l mare non, sa vle di ou wè figi l men ki pase nan de bò tèt li yo. Kounye la, m ap pale, n ap pale de afè Ayiti, n ap pale de afè lemond menm ki antouble avèk kriminèl ki bezwen detri lanati. Kounye a mwen wè nou set up nan yon sòt de, mwen gen yon pakèt lòt jenn gason ansanm avèk mwen, avèk jenn fanm. Mwen gen yon dam ki rele Vodou Diva, l ap viv New York. Dam sa li konn fè li pou moun pou vi pase w. Dam sa li te fè yon, li te li vi pase m pou mwen. Nan vi pase m li te li pou mwen, sa l te jwenn, sa l te jwenn nan vi pase mwen, lè m te fèt, m pa t, e pa t Ayiti m te fèt, mwen te fèt Ewop. Ok, se Ewop mwen te fèt, pase mwen menm mwen se yon moun ki melanje, mwen pa sèlman Ayisyen sèlman, mwen melanje avèk moun n ap rele kolon yo. Ok, e pa nou tout ki sadik, anpil nou menm nou gen plis konsyans, nou plis renmen moun, nou plis fè sa ki byen sou tè a ke nou menm Ayisyen ki toujou konnen ke se tout kolon yo se kriminèl yo ye. M konnen yo mechan, men lè w ap gade Ayisyen kounye a, Ayisyen pi kriminèl pase kolon sa yo m ap gade kounye a. So, kounye a menm, mwen wè nou nan yon gwo shape, se kou wè sou yon gwo shape lan, se pa shape sou konn shape tankou lèzòm fè. Kounye a m wè n ap desann nan shape lan, kounye a n ap fè plas kote pou nou desann. Kounye a m wè fanm sa a ki rele Vodou Diva a, mwen menm se yon spiritualist li ye tou, mwen wè li atè a, l ap pale ansanm avèk mwen, l ap di men sa ki pou nou fè, men sa ki pou nou fè, mwen menm m pa ka esplike w kisa li di pou nou fè yo, men se travay k ap fèt nan spiritual realm nan pou Ayiti. Ok? Pou Ayiti soti nan sa l ye la. Kounye la a menm, lè mwen gade, m wè gon gwo bis ki vin rive. Gon fanm nwa ki desann nan bis lan. Lè m wè fanm nwa desann nan bis la, gon pakèt chen. E chen se bagay wòyè li ye. Chen se bagay militè li ye. Gon pakèt chen desann. Tout kalte chen nan bis lan. Kounye a m wè gon bèl chen ki pa gwo ki vin jwenn mwen. Chen an, on chen nwa e blan. Li pa gwo, li pa twò piti, li pa twò gwo. Kounye a l vole sou mwen. Kounye a mwen menm k ap jwe avèk chen an. Kounye la a menm, m wè nou fè wout nou, nou prepare tout sa nou genyen pou nou prepare pou n al nan lagè. Oke? Pou n al nan lagè. Anpayè a te la. Li ba nou okey pou n al goumen, li menm l ap kontwole. Ok? M te bezwen fè ti mesaj sa a avèk univers lan, avèk lanati, pou m di nou pèp ayisyen, pèp kongolèz la, pèp an Afrik, pou m di lemond antye k ap soufri. Anpayè ki te bay lemond libète nan esklavay 1804 la, li an retou. Li an retou. Desalin viv e vivan. E m konn sa deja, pa gen lanmò. M konn sa deja. Desalin la, li an retou, li la, li vin bay oke l pou imanite ankò pou yon dènye fwa, paske se lemonn k ap soufri. Gade sa k ap pase Palestinyen, gade sa k ap pase an Izrayèl. Moun, lèzòm k ap goumen pou richès, pou byen anba tè moun ki pa pou yo. Paske si lanati fè ou rete Ozetazini, se la l te vle w rete. Si l se li kite richès nan kote w rete a pou jwenn pou sèvi. Dayè, tout se nou pa gen richès sou tè a, se manman latè, se Gaya. Se po l ki pwodui ba nou kapè, ki ba nou dyaman, ki ba nou silvè, ki ba nou tout pwodui natirèl, sounatirèl anba tè nou an. Se manman Gaya ki pwodui yo ba nou. Nou pa gen anyen sou tè a, se vizitè nou ye sou tè la. Se manman nou, Gaya, solèy la, papa nou, ki ba nou tout sa nou bezwen pou nou sèvi. Men lèzòm tèlman visye, lèzòm tèlman tout pou yo. E sa fè w wè lemond nan pozisyon kote l ye la. Gade Ayiti. Ayiti menm dlo pou yo bwè se yon liks li ye pou yo. Menm elektrisite se yon liks. Pa gen anyen. Menm manje pa gen anyen Ayisyen genyen. Tout bagay se yon liks li ye pou pèp nou an. Ebyen m te wè jeneral la. M te bezwen pataje ansanm avèk nou pou m di nou Ayiti ap soti nan sa l ye la. Mwen vle di mèsi Anpayè Jean Jacques Dessalines, Kapwa Lamò, Tousen, Pétion, Makandal, Boukman, Cécile Fatima, Grann Gitonn, tout wòyè nou yo, tout nèt an jeneral, m pa vle pou m bliye nou youn, tout ansyen yo, tout timoun yo, tout moun, Makandal, ok, Chalmay Peral, tout moun ki te fè goumen, dènye jenerasyon ki te konn, ki te gen tèt pou te konn sa Ayiti te ye, se te Chalmay Peral, apre Chalmay Peral, se te fini pou nou. Ebyen mwen te vle di nou mèsi, m te retounen avèk tout fredi sa pou m vin bò lanati, bò dlo a, pou m vin di mèsi. M pral lakay la pou m al ekri vizyon sa yo. Mwen di mèsi, mèsi, ayibobo, ayibobo, awochenago, avèk Anpayè Jean Jacques Dessalines. King, Warrior, mèsi pou tout sa w fè e pou tout sa w kontinye fè. Mèsi pou lanati, mèsi pou dlo lan, mèsi dèske nou pèmèt mwen retounen pou m vin share, pou m vin rekòde avèk nou, mwen avèk bò dlo sa a, mwen di mèsi, mèsi. Ayibobo. Bon mawou avèk tout moun. A la pwochen. Babay.